Gade pou wè, w ap wè sou ekran, nan imaj sa a, w ap wè gon nèg ki kouche, plat. Misye yon bon sòlda, misye yon sòlda. Men yon polisye, yo wè misye wè polisye, gade pou wè. Misye kouche plat. Wè men ni, men ni. Wè gon nèg devan l. Wè, epi gon lòt. E misye ap mete bagay atè sou nèg. Ou wè sa k pase? Men sa k, men vrè Ayisyen an. Ou wè la sou kay sa a? Gen nèg se wòch ki nan men yo. Gen nèg ki gen manchèt. Gen nèg tout gen bon ti bagay nan men yo. W ap wè gon nèg la k kouche atè a. Se bal misye ap vide nan 51 vagabon atè. Sa vle di ke, tande wi, gen nèg la ki pa gen zam, ki genyen wòch, biskwit leta. Gen nèg se boutèy li gen nan men l. Gen nèg se baton l genyen. Men fò m di gen plis pase yon trantèn bandi tonbe ant Kanapevè, Pako, Debussy. Plis ke yon trantèn ki tonbe. M pa vle bay chif egzak non, men pou imaj ke mwen genyen, pou sa m jwenn, pou sa m tande, gen plis pase yon trantèn jenn gason ak zam ki tonbe e gen zam ki rekipere. M gen plizyè m ap gade devan m nan la. E pa ti bagay k ap pase la jodi a non. Pandan m ap pale avè n la a, e pa de imaj k ap soti Debussy. Debussy, plizyè lòt bandi tonbe, bwa kale, plizyè zam manch long rekipere. Men yo la, gade zam yo pou wè. E pa ti zam non papa. Gwo zam ooh Izo pran kou. Ti lapli pran frap. E nèg Debussy mete ti bagay nan men yo paske sa k rive. Nèg yo antre Debussy, ta sanble yo pa t prepare sòti yo. Paske atansyon, gen nèg Debussy ki gen bagay nan men yo tou. Se pa paske nèg yo pwisan vre. Dayè yo lach, ou pral gade youn k ap kouri la. Gade pou wè. Gade kouri yon malandren. Sa e Tomasen wi. Lapolis lage nan degwenn ni. Popilasyon ap chache l. Misye kouri antre nan kay la, sèvant la wè misye ap vin, sèvant la kouri. Podyab. Misye kouri de zam nan. L ap kouri la, l kite zam nan atè wi. Sèvant la kouri. Misye monte, wè l pye nèg yo bon mesye. Misye kouri monte yon do kay. Epi misye gentan lage kò l anba pou l chape poul li. Nèg yo pa pwisan vre. Se volonte t pa genyen. Se volonte t pa genyen. Se pa paske nèg yo pwisan vre. Se yon ekip lach yo ye. Dayè m souvan di n sa, yo pa janm kanpe batay. Se paske pa gen volonte. E volonte a nan pi wo nivo nan leta a. Pa gen volonte. Si te gen volonte nan pi wo nivo de leta, nou t ap gentan gen yon solisyon ak sa k ap pase nan peyi an la. M di w jodi a, lapolis gon maryaj e m panse fòk li kontinye. Paske m toujou ap di lapolis kapab, se volonte t pa genyen. E jodi a pa gen leta. S on leta k an reta, s on leta k an degraba, on leta pèpè avèk Ariel Henry kòm malandren vagabon nan tèt li. Popilasyon an dwe asime responsabilite l. Si gon maryaj ki fèt ant popilasyon ak lapolis, vrè polisye, gen rezilta k ap bay. Si popilasyon an pa deside konsa, eben chak zòn bandi ap anvayi l e n pral gen yon pakèt teritwa pèdi. Fòk genyen omwen yon zòn nan peyi a ke moun ka viv nan rejyon metwopolitèn nan paske pa gen leta, pa gen minis jistis, pa gen moun, pa, bon, si e te pou chèf lapolis k ap pase lòd, se te, kon di Adlè di, bounda nini l t ap ye. Wè la, se polisye ki an aktivite oubyen sa ki konsyan yo, ki di mesye bon mwen menm m pa ka pati. Ebyen koute, gade pou wè. M ap pale a yon zanmi m ki di m TT, monchè m gon vye 9 milimèt la, grese m sot grese l la papa. M gon ti bagay la, m gen de twa ti grenn la, m pral chèche yon lòt ti bwat, paske w pa konnen, e jan bagay la ye la, tout nèg mete yo sou men yo. Eben yo jwenn bagay. Bagay kanapevè a pa anyen de sa k pase Debisi la, Debisi. Si w bezwen w wè kote bandi tonbe la, se Debisi pou w ale moman m ap pale la. Ti bagay ki pase kanapevè a se yon ti detay pa rapò ak sa k pase Debisi pako. Paske nan Debisi gen anpil gran nèg ki abite la tou. Dayè, gon nèg la ki nan do Ariel. E Debussy misye rete. Nèg la gen gwo biznis li ke l gen atè a la a. Espas l ap lwe moun pou anpil kòb. Ak l ap lwe òganizasyon ameriken. Kòmsi w panse nèg sa a pral dakò pèdi aktivite sa a pou de twa malandren ki vin pran zòn. Nan wè. Sa, kon nèg vle l kon pa vle l, la a m ap kore nèg sa a. Paske nou pa ka dakò tout zòn vin teritwa pèdi, kisa sa vle di? Fòk genyen de teritwa pwoteje nan peyi a tou. Li pa nòmal. Dan le tan, lè yon nèg abite Pako, Debisi nan Tijo, se zòn kòmsi kote moun ak soulye rete. Ebyen kounye a tout zòn yo gangsterize. Nèg ak zam deside pou yo rekipere tout kote. Eklatman sosyal la gen pou l fèt ke w vle l ke w pa vle l. Ebyen jodi a l kòmanse. E m ta swete tout kominote, tout kote, yo pran menm sa a yo kenbe l nan men yo. Leson Debussy bay jodi an. Leson Kanapevè bay jodi an. Lapolis kapab. Se vre gen move grenn nan polis la. Men gen anpil bon polisye tou. E misye ap kouri, sèvant la ap kouri podyab. On bandi k ap kouri wi. Sèvant la ap kouri, misye ap kouri. Sa vle di ke si gen volonte, gen anpil bagay ke n ka fè. Jodi a, mwen panse, popilasyon ayisyèn nan, m pral ouvri liy nan talè pou n pale. Gen mesaj ke n bezwen lanse e gen mesaj ke n bezwen bay polisye yo. Selon ap mande tout bon polisye pou siveye trèt ki nan mitan yo. E lè ou remake gon polisye trèt, gon jan w sèv ak li. Gen nèg, gen moun ki nan leta a k ap kopere, k ap kolabore avèk bandi yo. Gen de polisye ki pa vle abandone. Gen de polisye ki di yo p ap kouri, y ap kanpe goumen. Ebyen, la yo lanse mesaj la. Popilasyon an, yo mache. Tout nèg ki gen ti bagay yo lakay yo, yo mete yo sou men yo. Ebyen, lasosyete, ekoute, pandan m ap pale la a, gen anpil bandi k ap reflechi.